Fason, se pati la. Mwen swete nou byenveni, ok, mwen ap di nou bonswa, ok, boa noite, boa noite a vocês, boa noite a todos, ok, sejam bem-vindos. Mwen swete nou byenveni anba live la, ok, byenveni. Jodi a m pral pale nou de as partes do corpo humano, ok. M pral pale pati kò imen, ok. Mwen swete nou byenveni, mèsi a tout moun ki pataje live la, mèsi avèk, se mwen ki non ankò a, e zanmi m nan ki se. Ban m wè non an, ban m wè non an. M pa ka wè non an kounya, m pa ka wè non an, ok. Mèsi avèk zanmi ki te pataje l nan plis ke 20 gwoup la. Mèsi anpil, m ap kòmanse, ok, m ap kòmanse mete bagay pou nou kòm k ap gade kounya. M ap kòmanse. One love, se pati. Premye bagay nou pral aprann aswè a, ok, premye bagay nou pral aprann ki se mo sa. Cabeça, ok? Ki se tèt. Premye mo la, la. Pran kaye nou, ok? Pran kaye nou, pran plim nou, ekri yo, ok? Ekri yo pou nou pa bliye, pou nou ka pratike yo. Ekri yo, mete yo nan yon ti kaye. Fò nou gen yon ti kaye, ok? Pou nou aprann pale pòtigè a, fòk nou gen yon ti kaye. N ap bezwen yon ti kaye pou nou ekri vokabilè yo, ok? Tout sa nou jwenn nou ekri yo. N ap genyen premye mo a ki se cabeça. Cabeça ki se tèt. Nou kopye l deja? Nou ekri l deja? Ok? Premye mo aswè a se cabeça. Tèt. Ok? Ki bon, nou pran vokabilè sa deja. Se enpòtan. Cabeça. Cabeça, cabeça, se tèt ou. Cabeça. M fè sa pou moun ki ap vini kounya, ok, gen moun ki apèn vini, ok. E pwononsyasyon an konn un peu konplike pou yo. Si m di sa plizyè fwa, se pou pwononsyasyon, ok. Se cabeça, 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 se tèt. Si m di tèt, mwen ap di cheve, ok. Cabelo. Cabelo, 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 cheve. Cabelo se cheve. Sa yo se cabelo, tèt, cabeça, cheve, cabelo. Èske tout bagay klè pou nou? Èske vwa a byen rive, vokal la byen rive, èske imaj la byen rive osi? Èske tout moun wè sa k ap fèt la? Èske tout bagay ok? Si tout bagay ok, di m nan kòmantè yo. Pa bliye like paj la, like videyo a, pataje l osi. Ok? Cabelo, ki siyifi cheve. Ban m wè si pa gen okenn kòmantè la. Ok. M ap swete nou byenveni, ok? Byenveni, byenveni. Kontinye pataje live la, ok? Fè zanmi nou jwenn li. Se vrèman enpòtan. Imaj la klè, son an byen sòti. Nou konprann? Ok. Cabelo, ki se cheve. Ok. Nou gentan di, nou gentan gen de vokabilè nan men la. Sa, nou konnen sa se cabelo. Lòt bagay nou kounye a. Orelhas, ok? Orelhas, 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 ki se orèy. Zòrèy, orèy, se menm bagay la. Ok? Se klè? O, orelhas, orelhas. Se klè pou tout moun, tout moun konprann. Si gen dout, pa ezite kòmante, ok? Si gen dout, imaj la parèt flou. Ebyen se imaj sa. Zanmi di imaj la flou, ok, m ap eseye ranje sa la. Zanmi di imaj la flou. Te m vire entènèt la. M ap chanje nèt la. Ok zanmi m yo, zanmi m yo, flou, èske nou wè imaj la toujou menm jan? Èske imaj la bon kounye a oubyen èske l bon kounye a? Èske imaj la oke kounye a? Èske imaj la oke? Èske imaj la oke? Èske tout bagay oke? Èske l pa flou ankò? Èske imaj la bon? E vokal la bon? Imaj la bon kounye a? Se di imaj la flou ankò. Sèlman fè yon bay yon kòmantè pou m konnen èske tout bagay oke pou m kapab kontinye. M sot chanje nèt la la, e m retire l sou wifi la, mwen voye l sou done. Èske imaj la klè kounye a? Èske imaj la klè? Pou m kapab kontinye, èske imaj la klè? Si imaj la klè, di m sa nan kòmantè pou m kapab kontinye. Èske tout bagay oke zanmi yo? Èske tout bagay oke? Si imaj la bon, di m li bon. Si imaj la poko bon tou, di m m ap aranje sa. Si poko oke. Imaj la bon? Ban mwen, èske gen kòmantè? Ok, zanmi an di m, tout bagay ok kounya, imaj la klè, ebyen n ap pati. Map mande pou nou pataje live la, ok, pataje l, pataje l, pataje l. Pataje li, se klè. M voye l sou done, ok, wifi la bay ti pwoblèm la. Wifi la tonbe. Li pa tonbe non, non, li fèb, ok. M sèlman tou voye l sou done yo la epi kontinye. Nou gentan aprann zòrèy, nou gentan aprann cheve, nou gentan aprann tèt. Kounye a nou pral aprann fwon. Kòman yo di fwon an pòtigè? Fwon. Testa, ok? Testa ki se fwon. Testa ki se fwon. An kreyòl la. Testa ki se fwon. Gade yon ti kaye, ekri yo, ok? Ekri yo, epi tanzantan gade yo, pou ke w pa bliye yo. Testa ki se fwon. Nan pòtigè a, se testa. An kreyòl, se fwon. Ke se klè pou tout moun, tout moun konprann? Ok, tonton, tonton Dorilus Etienne, ki di imaj la bon kounya. Mèsi tonton, ok, mèsi anpil tonton. E imaj la bon. Nou gen testa ki se fwon. Testa ki se fwon an kreyòl. Tout moun konprann. Tout moun konprann. Nou pataje live la deja. Nou abòne avèk kanal YouTube la. Nou pa kòman. Nou gen nan gen tèt, cheve, orèy epi fwon. Donk, nou pase pran lòt bagay ankò. Sobrancelhas. Sobrancelhas ki se kisa? Sousi. Sa yo se sobrancelhas. Si w pa t konnen, ok, ekri l nan yon kaye. Si w te gentan konnen tou, e pataje live la, ok, like, like live la. Epi like, nan like videyo a pito, like videyo a, pataje l, ok. Abòne a kanal YouTube la. Sobrancelhas. Sobrancelhas ki se sousi. Ki se sa yo, ok. Sa an kreyòl la mwen se sousi yo. Sobrancelhas. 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 Pou moun ki fenk ap vini, m ap pran ti pasyans avè nou, ok. M ap di plis devagar, ok. Lè m di devagar, se dousman. Plis, mais devagar, ki siyifi plis, plis dousman. Pi dousman, ok. Sobrancelhas, ki se sousi. Sobrancelhas, ki se sousi an kreyòl. Sobrancelhas. Èske tout moun konprann? Si n pa konprann, kòmante, ban mwen yon kòmantè, pataje l avèk zanmi. Ok, pataje, pataje, pataje zanmi. Aswè a se bagay enpòtan nèt, ok. Se bagay enpòtan nèt, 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 nèt. N ap konn pati kò, ok. Pou moun k ap vin kounye a yo, nou gentan pale de anpil bagay la, ok. Pataje pou moun ka gentan rive. Testa, ki se fwon, sobrancelhas, ki se sousi. Se klè pou nou? Jodi a la, m leve avè 100 000 moun. Nan blag mwen, ok. Eu estou brincando. Lè m di eu estou brincando, sa vle di m ap jwe, jwe m ap jwe, ok. Estou brincando. Si m ap di tô de brincadeira. Tô de brincadeira. M ap jwe. Èske nou konn kòman yo di nen an pòtigè? Ki se nariz, ok? Nariz ki siyifi nen. Nariz ki se nen. Sa a, an pòtigè yo di nariz, ok? Èske nou konprann? Si, e mwen si gen dout la, pa gen moun ki gen dout. Tout moun konprann. Nen, ok, ki se nariz, ok? Nen an kreyòl, nariz an pòtigè. Pran kaye, ok, rale kaye w, rale plim ou, ekri yo. Paske y ap vrèman enpòtan. Pa sèlman gade yo la yo di, bon ok, se senp, jan misye di yo a m konprann yo. Sa bon. Men non, ou sipoze ekri yo nan yon ti kaye, ok, ekri yo nan yon ti kaye an kote. Tanzantan gade yo. Nariz ki siyifi nen an kreyòl. An pòtigè a ki se nariz, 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 nariz. Èske nou konprann? Pa gen kòmantè? Pa gen kòmantè? Pase lòt bagay la ki se. Se olhos. Olhos ki siyifi zye. De sa yo se olhos. Meus olhos estão me ardendo. Meus olhos estão me ardendo. Lè m di meus olhos estão me ardendo, sa m vle di? M di zye m yo ap brile m. Nou wè kòman ti fraz sa ye? Meus olhos, meus olhos estão me ardendo. Sa vle di zye m yo ap boule m. Bèl fraz, ok, bèl fraz. Nou mèt tou pran li, ok. Pandan m pran vokabilè sa a, mete olhos, ki siyifi zye, epi w tou mete bò kote l la, nan kare a, pa anba l la, epi w mete egzanp. Meus olhos estão me ardendo. Lè ke w ap gade vokabilè, w ap tou gen yon ti fraz avè l, ok? W ap tou gen yon fraz avèk li, ki se meus olhos estão me ardendo. Ki siyifi zye m yo ap boule m. Olhos, ki siyifi zye. Èske tout moun konprann? Èske tout moun konprann? Èske moun yo pataje live la osi? Ou pataje l mwen tou? Ok. Meus olhos estão me ardendo. C'est clair. Pa gen dout. Si gen temwen, si gen kòmantè. Si pa gen kòmantè, m ap kontinye. Sa vle di ke tout moun konprann. Sa vle di ke tout moun konprann. M ap efase sa la. M pale de anpil bagay deja. M pale de cheve, m pale de tèt, m pale de fwon, m pale de sousi, m pale de nen, m pale de zye. Kounye a m pral pale de bouch. Boca, ok. Boca an pòtigè ki siyifi bouch an kreyòl la. Boca, ok. Boca, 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 ki se bouch. Lè mwen di, cala a sua boca, cala a sua boca. Lè yo di konsa, sa vle di, nan di w fèmen bouch ou. M va ekri la pou nou. Cala sua boca. Cala sua boca. Lè yon moun di l konsa, sa vle di l tais-toi, silans, fèmen bouch ou, ok? Se sa l vle di. Boca ki siyifi bouch. Si moun nan di cala a sua boca. La m pa mete a, m pa mete a, m ta mete atik la, m pa mete atik la. M pale de sa deja, ok? Moun ki te gade live anvan yo, yo konnen lè m di m ka mete yon atik la, m ka pa mete atik la. M ka di cala a sua boca, m ka di cala sua boca. Èske tout moun konprann? Waw! Fasil, pa vre? Li fasil, li senp. Ok, li fasil, li senp. Jan m ba nou la, m kwè li fasil, li senp. Si n pa konprann, kòmante. Si ke nou pa konprann, kòmante. M vle pou nou kòmante, m vle tout moun konprann. M vle ke aswè a live la tèmine pou tout moun di wi, m te aprann kèk bagay anplis. E sa m aprann yo, m ap kenbe yo la pou tout rès vi m. M p ap janm bliye yo. Pran vokabilè sa, plis ti fraz sa, m pa di pou n al di moun non, ok, lè moun di n ap ka konnen e kisa l siyifi lè moun nan di cala sua boca, ok, ou ka pale anpil la, moun di, oh, cala sua boca meu, sa di fèmen bouch ou mon ami, ok, e boca. C'est clair, tout moun konprann. Èske nou pataje live la? Pataje l paske aswè a la, m te rele Fernando, m di Fernando konsa, m ap fè yon konpetisyon avè l aswè a la, m di pou m wè kiyès k ap gen plis moun k ap gade. Ok, estou brincando, ok, m ap jwe, m ap jwe, m ap jwe. Men pataje l silteplè, pataje l, ok. E m ap gen Fernando kanmenm. Oh, w ap bezwen bèl ane. Oh, m ap gen Fernando menm. Aswè a fò m gen Fernando. Frè, se menm bagay. Lè w gen 7 moun avèk 27 000, e prèske menm bagay, frè. Prèske menm bagay. Ok. Al di Fernando sa pou mwen, silteplè. Di aswè a la m nan konpetisyon avèk li. Oh. Se 1000 ou pa gen, ou gen 18. 18 000. Cílios. Kisa cílios siyifi? Cílios, se sa yo. Plim zye. Plim zye, ok? Ou te konn jan yo di plim zye an pòtigè? Plim zye sa yo. Se cílios. Cílios, cílios. Cílios. Lè nou wè aksan sa la, ok, aksan sa, lè nou wè l konsa la, lè nou wè l konsa, n ap leve vwa nou la, ok. M ap tou ban ti teknik sa. Lè ke nou wè aksan tonik sa la, n ap leve vwa nou konsa. N ap di, nou p ap di cílios non, nou p ap di, kòm nou p ap di cílios, n ap di cílios, ok? Cílios, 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 cílios. Paske gen aksan la. Èske nou konprann? Èske tout moun konprann? Èske tout moun konprann? Pataje live la silvouplè, pataje l, pataje l avèk zanmi w, fanmi w, pataje l nan gwoup. Ok? Fè anpil moun vin gade osi paske se vrèman enpòtan. Se yon bagay mwen kwè yo vrèman enpòtan. E pataje l, pataje l, like paj la, ok? Si nou konprann sa m ap fè, si nou konprann sa m ap di yo la, si nou konprann tout bagay, si nou renmen sa k ap bay yo la, ok? N ap sèlman like paj la, n ap sèlman pataje videyo a. E al sou YouTube la, abòne avèk kanal mwen an, li anlè a la, n ap wè l nan anlè videyo a, n ap wè li, ok? N ap wè link lan anlè a, nou ka toujou ale pou nou abòne avèk kanal la. Epi, al sou gwoup WhatsApp la, ok? Gwoup WhatsApp la gen plis ke 75 moun kounye a la. Aktyèlman m ap pale a gen plis ke 75 moun. Chak jou moun ap monte, chak jou moun ap monte, chak jou moun ap monte, ok? Se vrèman enteresan. Ok, cílios ki se plim zye. Cílios ki se plim zye. Èske gen kòmantè? Pa gen kòmantè. Se kòmantè. Tout moun konprann. Si pa gen kòmantè, sa vle di tout moun konprann, pa vre? Si pa gen kòmantè, tout moun konprann. Si tout moun konprann, m ap kontinye. Sa vle di nou pataje live la, nou like paj la. Ok, m ap kontinye. Gen lòt bagay ankò, m te di. M te di ke, e, aswè m ap pale de de mo sa yo, ki se Aonde, aonde e onde. Gen kòmantè, non? Ok. M te di m ap pale de de mo sa yo, ok? Aonde epi onde. M te di m ap pale de yo sèl, m ap bay diferans ki gen antre yo. Si sèlman live la rive avèk 50 moun. Si live la rive avèk 50 moun aswè a, m ap pale de de sa yo, m ap pale de aonde epi onde, ok? M ap di nou kilè pou nou itilize onde, kilè pou nou itilize aonde, pou nou pa janm fè fot ladan yo ankò ditou, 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 ditou. Ok? Men sa n ap fè, n ap pataje live la, pataje l, pataje l, pataje l. Fè l rive avèk 50 moun. N ap pale de aonde epi onde. Aswè m ap voye nou al dòmi avèk, e pou nou ka fè diferans antre onde epi aonde, kilè nou ka itilize yo. Ok? Li rete avè nou pou nou pataje live la, ok? Paske sa pa depan de mwen, sa depan de nou. Ok? Kòman yo di lang? Lang, ok? Se lingua. Lingua, ok? Lingua, lingua, ki se lang, ok? Lingua, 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 se lang. Èske tout moun konprann? Èske moun yo konprann? Èske moun yo konprann? Lingua, lang. Se klè. Tout moun konprann. Pa gen kòmantè, pa gen dout? Si gen dout, di m ok. Si nou gen moun ki gen dout, di m nou gen dout, di nou pa konprann. Si gen moun ki gen dout, di m gen dout, ok. Si m al twò rapid tou, di m. M ba nou tan pou nou ekri yo, ok. Ekri yo, mete nan kaye nou, ok. Nou ekri yo deja. Nou ekri sa yo. Nou pataje live la. Pataje, pataje, pataje. Ok, n ap ale pou lòt mo a. Lòt mo a la. Dentes, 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 ki se dan. Ok? Dentes, ki se dan. Sa vle di, eu vou escovar os meus dentes. Vou escovar meus dentes. Mwen pral bwose dan m yo. Gen kòmantè, pa gen kòmantè non? Kontinye. Ok, kontinye. Vou escovar meus dentes. Gade èske imaj la byen pase pou mwen. Èske imaj la byen rive? Èske vokal la, vwa a byen rive? Tout bagay ok? Si tout bagay ok, di m ok. Si tout bagay ok, di m. Vou escovar meus dentes. Mwen pral bwose dan m yo, ok? Dentes ki se dan, ok? Dentes ki se dan. Dentes, ok? Dentes, dan. Vou escovar meus dentes. Mwen pral bwose dan mwen yo. Mwen pral bwose dan mwen yo. Sa vle di escovar ki siyifi bwose. Meus ki se mes. M pale de sa yo deja. Dentes se dan. Nan fraz sa, m fè tradiksyon mo pa mo la, ok? Aprè, vou ki se verbo ir, ki se vèb ale, ki konjige o prezan, sa vle di eu vou, você vai, ok? Escovar ki se bwose, meus, mes, dentes, dan, ok? C'est clair pou tout moun? Tout moun konprann? Pa gen dout, pa gen kòmantè, sa vle di w ap byen pase la. Tout moun konprann, tout konprann tout bagay. Nou konprann tout bagay, ok? Nou konprann tout bagay. Mèsi a moun ki pataje live la, mèsi a moun ki pa pataje l tou, paske se pou tout moun ap fè l, ok? Se pou tout moun ap fè l. E ou pataje l, ou pa pataje l, se pou nou m ap fè l. Se vrèman enpòtan, ok? Se kèlke choz m ap pase pou nou anplis. E vrèman enpòtan, vrèman enteresan. Lábio. Lábio ki se lèv. Lábio ki se lèv. Se klè pou tout moun? Lábio, an pòtigè, ki siyifi lèv. Lábio ki se lèv. Lábio, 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 ki siyifi lèv. M ap di yon dènye fwa ankò. Lábio ki se lèv. Pandan m ap di yo, eseye di yo tou, eseye pratike yo, pratike yo. Nou konprann paske pwononsyasyon an, li te bat mwen anpil nan lang pòtigè a. Lábio ki se lèv. Ekri l, mete l yon kote. Ok? N ap wè la, lábio ki siyifi lèv. M ap mande pou nou ekri yo paske yo vrèman enpòtan, ok? N ap pati, n ap pati, n ap pati, n ap pati, n ap pati. Pescoço, pescoço ki siyifi kou. Ou wè sa ale pa vre? Se sa, pati sa. Se kou a vre? Pescoço ki se kou. Ok? Pescoço ki siyifi kou an kreyòl. Pescoço ki siyifi kou. Pescoço ki siyifi kou. Se klè pou tout moun? Tout moun konprann? Ok, Jenòl di m kontinye. Kontinye, kontinye, m ap kontinye, ok? Pescoço ki siyifi kou. Pescoço, kou. Pescoço, pescoço, pescoço ki siyifi kou. Pa gen kòmantè? Ekri l, ok? Ekri l, ekri, ekri sa yo. Pran vokabilè sa yo. Pran vokabilè paske yo vrèman enpòtan. Pa gen kòmantè. Tout moun konprann? Mèsi pou zanmi ki pataje yo, mèsi pou zanmi ki like yo, mèsi pou zanmi ki abòne avèk kanal YouTube la. E m ap tou avize nou ke lòt semèn nan e live ap fèt sou kanal, sou paj Facebook la ankò, l ap fèt sou kanal YouTube la. Mande pou nou abòne, ok, abòne si nou enterese, si nou vle aprann pale lang pòtigè a. E n ap abòne avèk kanal YouTube la pou ke nou ka atann mwen la, pou lè m ap fè live pou nou ka resevwa yo, pou nou ka jwenn yo. E n ap al sou gwoup WhatsApp la, n ap al sou gwoup WhatsApp la paske se vrèman enpòtan. Lè m ap fè live nou tou avize. Gwoup la gen plis ke 75 moun ladan l. Ok? Nou va pale de kisa kounya? Nou va pale de, nou te pale de sa, pati sa nèt. Nou rive la konsa. Pale de sa kounya? Nou pale de sa. Hombro ki se epòl. Ok? Ok, nou gen sa la ki se hombro ki se epòl. Hombro ki siyifi epòl. Hombro ki siyifi epòl. Èske nou konprann? Èske nou konprann? Nou konprann? Hombro ki siyifi epòl. Nèt la fò kounya? Nèt la bouche kounya? Epi chaje te m vire l sou wifi la. Epòl. Sa vle di nou anpil. M vle pou nou pran vokabilè paske se sa m te konn fè. Se sa m te konn fè, ok, m te konn pran, ekri vokabilè yo. E m ap di nou ekri yo tou, ekri yo, pa neglije. Pa neglije pran vokabilè yo. M ba nou tan, ok, nou menm pa prese, m ale byen dousman. E m toujou ap veye kòmantè yo, si gen kòmantè, si gen moun ki kòmante, moun ki pa konprann pou m tou, m ka tou ede l. M ap kontinye. M ap pale de. Peito, ok, peito. An kreyòl la, ou konnen ki siyifi pwatrin, ok? Peito, ok, peito, se pwatrin. Peito a se sa, ok? Peito a se pati sa. Ok? Peito ki siyifi pwatrin. Pran vokabilè yo, pran vokabilè yo, pran vokabilè yo, pran vokabilè yo. Se vrèman enpòtan. Peito ki siyifi pwatrin. Ekri sa nan kaye nou. M pa kouri avè nou, m pa kouri avè nou, m fè l byen lantman, ok? Byen lantman, m pa nan kouri, ok? Pou tout moun ka konprann sa k ap fèt la. Pou nou ka pran, pou nou gen yon chans pou nou pran vokabilè yo, ok? Se vrèman enpòtan. Pataje live la, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, pataje l nan gwoup. Abòne a kanal YouTube la. Pa gen kòmantè? Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Não tem comentário. Pa gen kòmantè. Èske imaj la bon? Èske imaj la bon? Paske m fèk chanje bagay yo la ankò. M voye l sou wifi la. Èske imaj la klè? Tout bagay ok? Èske imaj la klè? Vwa a sòti byen? Paske li te sou done yo, m retounen voye l sou wifi la ankò paske m kwè. Ok, nèg yo tout fè yon ti mannèv ladann la. M ale. Nou pran vokabilè sa deja? Barriga ki siyifi vant. Barriga ki se vant. Barriga, barriga, barriga ki se vant. Wi, de barriga. Sa m vle di a? Si m di konsa, Estou com dor M ap fè sa la tou. De Estou com dor de barriga. Estou com dor, dor de barriga. Vant mwen ap fè mal. Ok? Mwen gen mal. Se konsa yo di l an pòtigè. Estou com dor de barriga. Mwen gen vant fè mal. Barriga siyifi vant. Pran fraz la osi, ok? Pran vokabilè a. Ann mèt ekri, ok? Ekri. E sa m te konn fè tou. M pa konnen si nou wè ke nou konn yon fason ki pi senp nou ka fè l. Nou ka toujou fè l chak moun ka chwazi yon metòd, ok? Mwen te konn fè konsa, ok? Chak vokabilè m te konn pran, m te konn jwenn, m te konn tou fè yon fraz avèk li. Swa ke nou chèche yon fraz avèk li, oubyen nou tou monte yon fraz avèk li. Si ke nou gen vokabilè sa ki se barriga, nou ekri l nan kaye nou, epi nou gen yon fraz konsa avèk li, l ap plis senp lè n ap etidye l, lè n ap gade l, ok? Si nou pa estou com dor de barriga, sa vle di, mwen gen vant fè mal. M gen vokabilè a ki se barriga. Ok? Barriga, barriga. Pwononsyasyon an klè pou nou, tout moun konprann. Barriga, li se vant. Estou com dor de barriga, sa vle di mwen gen vant fè mal. Pa gen kòmantè. Li pa gen kòmantè, m kwè tout moun konprann. Men si tout moun konprann, m ap di yon bagay silteplè. M ap mande yon ti sèvis silteplè. Si nou tout konprann, pa bliye like paj la, ok? E jis pou nou ka ankouraje travay la, ok, like paj la, abòne avèk kanal YouTube mwen an, epi pataje videyo yo nan tout gwoup WhatsApp la, ok? Sèlman pou ka chèche gen plis konesans toujou, ok? Pou ka aprann lang pòtigè a. Tout moun konprann, pa gen kòmantè. Pa gen kòmantè? Èske nou pataje live la? Èske nou pataje? Èske nou si nou pataje live la? Èske nou si? Èske nou si nou pataje live la? Nou pataje l? Ok, merci beaucoup, merci à tout moun ki pataje l, merci à moun ki pa pataje l osi. N ap kontinye. Ki lòt mo nou pral aprann kounye a? Nou pral aprann kòman yo di do an pòtigè. Do. Ou te konnen? Si w pa t konnen, ou pral konnen kounye a. W ap tou konnen l aswè a la. Costas, costas, ok. Se do. Costas, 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 siyifi do. Costas ki siyifi do. Se klè? M prese aswè a la, m pa prese anpil non, m pa fè live la long aswè, ok. Sèlman sa m ap ba nou la, e tou pran, ok. Tou pwofite pataje live la, tou pran li. M ap sèlman pale de pati de kò imen aswè a. Se yon sijè m vin avè l, m di m ap pale de tout pati kò imen, kòm zanmi an te mande m nan live la lòt jou la, zanmi an di m, poukisa w pa fè yon live pou pale de pati kò imen yo? M pa konn si l anba live la la. Zanmi, si w anba live la, fè m konnen, ok. Zanmi te mande m te fè videyo sou yon live la sou pati kò imen yo. Si w anba live la la, fè m konnen, ok. One love. Costas ki se do. Se klè pou tout moun. Do se costas. Pa gen kòmantè. Mezanmi pataje live la, pataje l, pataje l, pataje l. Pataje l. Èske nou pataje live la? Pataje l, pataje l silteplè. Èske imaj la klè? Èske vokal la byen rive? Èske tout bagay ok? Tout bagay ok? Tout bagay ok, n ap kontinye. Do ki se costas. Umbigo, umbigo ki se lonbrik. M te konn di lonbrit, men m te fè yon ti rechèch, m te wè se lonbrik yo di, lonbrik. Se lonbrik mwen wè yo di. An kreyòl la, se lonbrik mwen wè yo di. Ok, umbigo ki se lonbrik. Umbigo, umbigo, umbigo ki se lonbrik. Lonbrik an kreyòl la. Mwen di konsa li vre. Èske se konsa li? Lonbrik. Lonbrik. Pati sa la. Lonbrik. M pa konn si nan ka wè. Ok. Umbigo ki se lonbrik. Tout moun konprann. Roberto, ok, Roberto te mande la, Roberto di mwen la, ok, ok zanmi pam. E ou te mande m mwen fè l, ok, ou te di m te fè yon live sou pati kò, ok, kò imen, ok. Mwen fè l, m gentan soti jis anlè a la. M soti nan cheve, mwen pran, mwen soti nan tèt, m pran cheve, m pran sousi, m pran fwon, m pran zye, m pran, ok. Tout pati sa m gentan di yo. Kounye a n ap pase nan lonbrit. Wè kote mwen lwen la. Mwen lwen anpil wi, ok. M ap mande pou nou pataje live la, ok. Kounye a nou nan lonbrit, ok. Lonbrit se umbigo. Umbigo ki se lonbrit. Pataje l silteplè, pataje l, pataje l. Ok, Jenol di tout bagay ok, imaj la klè, tout bagay ok. Sa vle di wifi la bon kounye a. Mwen mande pou nou pataje live la silteplè, pataje l, pataje l. Pa ezite fè sa, pa ezite fè sa, ok. Pa ezite pataje l. Pran anpil pasyans la, ok. Mwen pran tan, m pa nan kouri. Nou kite konsa. Lòt bagay. Mão, ok, mão, ki se men. Mão, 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 mão. Mão. Mão se men. Mão, mão, mão. Èske pwononsyasyon klè pou nou? Èske nou konprann? Mão se men. Kòmantè. Pa gen kòmantè. Pa gen dout. Èske nou konprann? Mão, li siyifi men. Kòman gen kòmantè? Si pa gen kòmantè, sa vle di nou konprann. Men pataje l silvouplè. Pataje live la. M pataje l osi, mwen pataje l. An mande pou nou pataje l tou. Ok? An mande pou nou pataje l tou paske mwen m fè efò a tou. M fè maksimòm m ka fè m pataje l anpil moun. Yo menm osi pataje l, ok, pataje l, pataje l. Bondye ap beni nou. Se ke sa n ap fè, sa n ap pran l enpòtan. Epi nou pataje l avèk yon lòt moun. E Bondye ap beni nou pou sa, ok? Se pa mwen k ap beni, se pa mwen k ap, ok? Mèsi nou ap tèlman itil, men Bondye nan syèl la ap beni nou paske nou pataje l, nou fè yon lòt moun ki nan nesesite jwenn li. Pa gen kòmantè. Mwen mèt kontinye. Sa vle di tout moun konprann. Tout moun konprann? Ou konprann? Ou menm menm ou konprann? Ou konprann? Bagay klè pou ou, ok? N ale. Kotovelo. Nou gen cotovelo ki se kout bra. Se sa. Sa a se cotovelo, ok? Cotovelo. Cotovelo ki se kout bra. Cotovelo ki se kout bra. Sa la ki se cotovelo. Cotovelo ki se kout bra. Ekri sa, ekri sa. Cotovelo ki se kout bra. Tout moun konprann. Bon, antouka, gwoup la gen plis ke 75 moun. M pa konnen èske moun yo se travay y ap travay, se pa. Nou konnen isi Brezil se konsa yo ye, sa ka vle se moun ki ta plis enterese yo pafwa. Yo nan travay nan lè sa yo, lè m ap fè live yo, yo pa ka jwenn yo. Gen anpil moun ki ekri m yo di ke anpil fwa yo ta byen renmen gade live yo, yo pa ka gade yo. Men moun gen anpil fwa, gen anpil moun tou ki pa nan anyen men yo chwazi la. M p ap gade live, m p ap gade anyen, m sèlman poze. Ok? E bon, se pa fòt mwen si ke sa m ap bay yo gen lòt gen moun yo pa jwenn li, ok? Men m fè maksimòm ke m ka fè pou m ede. E mèsi a moun ki pataje l, ok, mèsi a ou menm ki fè yon zanmi w jwenn li, ou fè yon fanmi w jwenn li, ok, se vrèman enpòtan. E alavni moun sa wè ke li te enpòtan pou li, live sa ou te pataje avèk li a, li te vrèman enpòtan paske li aprann kèlke choz anplis. Ok, cotovelo ki se kout bra. Nou mèt pran vokabilè sa. Mèsi anpil, ok, mèsi anpil, mèsi a tout moun ki kòmante, mèsi a tout moun ki pataje, mèsi a tout moun ki like paj la, mèsi a tout moun ki abòne avèk kanal YouTube mwen an. Mèsi bokou. Nou genyen dedos. Dedos ki se dwèt. Dedos ki siyifi dwèt. Ok? Dedos ki siyifi dwèt. Dwèt men konsa. Gade la. Sa yo se dedos. Dedos siyifi dwèt. Tout moun konprann? Dedos, ok, se sa yo. Mwen kwè nou konnen, nou konnen deja, nou konnen deja. Ok, dedos ki se dwèt. Pa gen kòmantè? Gen kòmantè? Non? Sa vle di tout moun konprann, pa vre? Tout moun konprann. Ok, si nou konprann, si ke sa m ap di yo nou konprann yo, vokabilè nou pran yo, men sa n ap fè yon sèl bagay, n ap fè yon bagay ki senp. N ap sèlman pataje live la, ok? Abòne a kanal YouTube la epi like paj la. Pou ke n pa pèdi anyen nan sa m ap Mwen ka se bagay ki vrèman enpòtan. M poste de fraz e, kòman m ta di, motivasyon osi. E m fè sa osi. E m apèn lage yon videyo jodi a la, ki se kòman fè siksè nan vi a. Kiyès ki konn kòman ka fè siksè nan vi a. M apèn lage yon videyo jodi a la, gade sou kanal YouTube mwen an. Lè w fin gade videyo sa a, m kwè ke videyo sa a ka chanje vi w. Videyo sa a, m byen si ke l ap chanje vi w, ok? Dedos ki siyifi dwèt. Klè pou tout moun. Tout moun konprann? Fasil, fasil, fasil demais. Nou genyen unhas. Ok? Unhas, unhas ki siyifi zong. M pa genyen non. M konn manje yo. M pa gen zong, m pa gen zong. Unhas, Ok, m te ka montre nou men m pa gen zong. E lè m di nou zong, nou gentan konprann, ok. Zong an kreyòl la, zong, zong, zong. Ok, uñas ki se zong. Infelizmente, m te ka montre nou men m pa gen. Sa di wi. Moun nan gen zong li manje. Antouka. E pataje l, pataje l, pataje l. Uñas ki se zong. Uñas, zong. Zong, zong. Tout bagay ok, se klè? Pran ti vokabilè nou, ekri yo. Tout bagay k ap tonbe, gen bagay k ap vini la toujou, gen anpil bagay k ap vini. Men m ap sèlman mande pou nou pataje live la, ok? Pataje, m santi nou manke pataje live la, ok? Nou manke pataje. Pataje plis toujou, pataje, pataje, pataje. E m ap kontinye. Se bon. M ap pale de sa kounya. Palma da mão. Kisa palma da mão? Palma da mão. Kisa sa siyifi? Mete l an kreyòl la pou nou. Ok? Palma da mão ki siyifi pla men. Sa n ap gade la. Pla men. Tout moun konprann, se klè. Se menm jwe chèn 5. Hein? W ap di se klè. Chèn 5 pa nan pran nou kwè. Chèn 5. Sa vle di se, sa vle di se pa yo tout moun konprann. Palma da mão, ki siyifi pla men. Tout moun konprann, bagay fasil nèt. Se klè, se la. Kot zong ou? Linda di kote zong wi. Linda m pa gen zong ok, m pa gen zong e sa fè yon bon tan m pa janm gen zong, m pa konn sa k fè sa. Yo pa grandi. Zong mwen pa grandi. Misye manje yo. M pa manje yo pa grandi, e grandi yo pa grandi. Palma da mão ok, ki se pla men. Sa n ap gade la ki se palma da mão. Pran vokabilè sa yo. Ekri yo, ekri yo, ekri yo, ekri yo. M ba nou tan. M ba nou tan pou nou pataje live la. M ba nou tan pou nou ekri vokabilè yo tou. San rasis, m fè bagay la byen cool pou nou, byen poze. M pa kouri avèk nou. M ba nou du tan. Falou, gente. Falou, mano. Até mais. Pran vokabilè yo, pran vokabilè yo, tou pwofite pataje live la. Tou pwofite pataje. Temwen. Lòt bagay ankò? Braço. Ok, nou gen braço, ki se bra. Ok, braço ki se bra. Nou te konn sa? Si nou pa t konnen la, nou konnen li. Se braço, braço, braço. Braço ki siyifi bra. Imaj la klè, imaj la klè, son sòti byen, tout bagay ok. Nou gen braço ki siyifi bra. Pataje live la, ok, pataje l, pataje l pou fanmi ka jwenn li. Ok. M pa konnen kisa k pase jounen jodi a, ok. Live lòt jou a te vrèman anime, ok. M kwè live la te fini avèk plis, prèske, plis ke 100 kòmantè. Te gen anpil kòmantè, moun t ap kòmante. Se te vrèman enteresan, m te prèske pran 3 zèdtan. M te prèske pran 3 zèdtan m t ap pale, ok, se te vrèman enteresan. E aswè a, m pa konn sa k pase moun yo, m pa konnen. E yo pa prezan. Kisa m pral pale? M pral pale de yon bagay la. M pale de braso. Pé, ok, nou gen pé, ki siyifi pye. Pé, ki siyifi pye. Men sa n ap fè. M ap ba nou yon minit pou n pataje live la. M ap ba nou yon minit pou n pataje l. Paske, anpil fwa moun nan pa pataje live la paske li di konsa bon. Si m pa pataje live la, m ka gentan pèdi kèk vokabilè. Si m pran tan. Si m pran 3 segonn, kèlke segonn, m pa bezwen 3 segonn, kèlke segonn pou m pataje live la. Nan tan m pran pou m pataje la, m ka gentan pèdi kèk vokabilè. M ap ba nou yon minit, ok, nou gen yon minit nan men nou pou ke nou pataje live la. Epi, n ap kontinye, ok? Nou gen yon minit, pataje l, pataje l, epi pou nou kontinye. Nou gen yon minit pou nou pataje l, ok? Nou gen yon minit pou nou pataje live la. Yon minit pou nou pataje l, pou nou ka kontinye, ok? M pa vle pou n di, ah, bon, m pa pral pataje paske m ap pèdi kèk vokabilè. Si m pran yon minit pou m pataje, m ap pèdi vokabilè. M ba nou yon minit, ok? M p ap fè anyen la. Sèlman m ap kite l kote li a la. N ap fin pataje, n ap vin menm kote ankò. Yon minit, m kwè nan yon minit n ap gentan pataje live la, ok? Pataje, pataje. Menm jan m pataje l avèk nou an, e pataje l avèk fanmi nou, ok. Menm jan mwen m pataje l avèk nou an, m fè live la, ok. Nou menm pataje l tou avèk fanmi ayisyen yo, ayisyèn yo. Anpil moun ki ta renmen pale pòtigè a, men anpil fwa yo pa janm. Ok. Men si ke m ap fè l la, m kwè ke ou menm, ou ka toujou ede yo, ou ka toujou fè yo jwenn li, ou ka toujou pataje l avèk yo. Se vrèman enpòtan, se vrèman enteresan. E m ap fè l, m pa fè l pou yon pati moun epi yon lòt non. M fè l pou tout moun nèt, ok. Tout moun ki isit Brezil, mwen fè live la pou yo. Tout moun, e pa sèlman moun ki isit Brezil, paske gen anpil moun ki nan gwoup la e ki pa isit Brezil. Gen anpil moun Ayiti yo ye, gen anpil moun se Chili, gen anpil moun ki se Sendomeng, gen anpil moun ki Senmaten. Bon, m pa konn Senmaten non, ok, gen anpil moun ki Senmaten. Sa vle di ke m pa fè l pou yon pati moun, m fè l pou tout Ayisyen an jeneral, ok. Lòt jou m te fè yon live an pòtigè, m t ap montre pale fransè. Se te vrèman enteresan osi. Pataje l, m ba nou yon minit. Nou gen yon minit pou n pataje live la, ok. Yon minit, m ap tann nou, m ap tann nou, m ap tann nou. Se le moman pou nou pataje live la, ok? Pataje, pataje, pataje. Pataje li avèk zanmi nou, ok? Pataje, m ap tann nou. M ap tann nou, m ap tann nou, m ap tann nou. Gwoup la gen plis ke 75 moun. Konbyen moun ki prezan la? 7 moun. N a imajine nou. Bon, m pa konn sa k pase. Bon, m pa konnen. M pa konnen sa k pase. M pa konn sa k pase, m te di m t ap fè live la, ok. E se pou nou m fè l. Depi nan gwoup la, m di bon, m ap fè live la. Yè m t ap fè l, ok. Gen anpil moun nan gwoup la ki di non, pa fè l jodi a, ok. Fè l demen pito, ok. Ba nou yon ti tan pou ke nou ka prepare nou. Fò gen preparasyon pou fèt. Byen ke mwen m te vle fè l yè, m te di non, kite l pou jodi a. M te kite l pou jodi a, ok, m te kite l pou m fè l pou jodi a. Jodi a m fè l, konbyen moun ki la? Gen 7 moun, nan 75 moun. Pataje l. Ou pataje l deja? Èske ou pataje live la deja? Ou pataje l, abòne avèk kanal YouTube la, ok? Abòne, silvouplè. Pase wè m sou YouTube la. Se vrèman enpòtan. Mwen lage yon videyo pou nou jodi a la. Waw. Top. Nou pale de top. Lè m di top, se yon bagay ki vrèman bon. Vrèman enteresan. Ok, Roberto di nou pap kanpe. Roberto di nou pap kanpe. Pataje l, ok, pataje l. Si nou pa vle kanpe, n ap pataje live la, si nou pa vle kanpe, paske si ke mwen pale, e mwen pale de, Si m pale de sa yo aswè a la, epi avèk kèk grenn moun m pale, w ap wè lè m fè lòt live yo ankò, li pral vrèman konplike pou mwen, m pral pale plis ke sa. Lòt jou m santi, bon, m santi gòj mwen te sèk anpil, paske m te vrèman pale anpil, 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 ou konprann. Anpil kesyon, ou konprann. Sè ke si ke lè m ap fè live yo, m fè l avèk kèk grenn moun, lè m fè yon pwochen live ankò, lè gen anpil moun ki vini, sa vle di pral gen anpil kesyon, anpil moun pral poze kesyon, poze kesyon, poze kesyon. Sa vin fè ke si m te gen yon sijè m t ap pale de li, m p ap menm ka pale de li. Ou konprann? Sa vle di, li enpòtan pou n pataje l. Mwen m pataje l avèk nou an. Pataje l osi. Bon, antouka, m pa konnen, se ke ta sanble ke m ap kanpe la. Si pa gen pataj, si pa gen anpil moun k ap gade, infelizmente, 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 ke m prèske di, m prèske di tchaw, m prèske di tchaw. E si ke nou pa ankouraje pataje live la, ok, si ke nou pa ankouraje, si ke nou pa fè l sa deja. M ap fè l pou tout Ayisyen. M pa kwè ke si lòt jou m ta fè l te gen 40 moun ki t ap gade. Fè l se 5 moun, 6 moun k ap gade. Sa vle di ke yo manke pataje l, moun ki t ap gade l yo, li pa rive jwenn yo, ok. Anpil fwa se sa, anpil fwa li moun jwenn moun nan twò ta. Sa fè ke si pa gen pataj, si pa gen, nou pa fè l rive jwenn moun yo. N a imajine si gwoup la gen plis ke 75 moun, e m ap fè live la se 7 moun ki ap gade, sa ke li pa jwenn yo, yo pa pataje l avèk yo, yo pa fè yo jwenn yo. Si moun ta nan gwoup la gade l pa voye link lan ba yo pou yo gade. Sa vle di ke si pa gen moun, e m ap sèlman kite l pou rès la pou yon lòt jou, ok. Ou konprann? Sèlman m mande pou nou pataje l. Si nou vle m kontinye, pataje l. Si nou vle m kontinye. Kontinye fin pale de pati as partes do corpo humano. Si nou vle m tèmine pou m fin pale de li, n ap sèlman pataje live la, ok. Si ke nou pa pataje l, m ap sèlman kite rès la pou yon lòt jou. Sa pa vle di m p ap fè l ankò non. M ap sèlman kite l pou yon lòt jou lè ke gen plis moun, ok, lè ke gen plis moun, paske si m ap imajine nou, m ap pale pou 4 grenn moun, pandan ke gwoup la gen 75 moun. Moun ap pa poze w kesyon, kisa sa siyifi, kisa sa siyifi, moun ap ekri w pou di w men kisa sa siyifi, pandan ke ou fè live ou pale de bagay la deja. Pandan ke nan gwoup la ou pral ap korije yon moun pou yon fot ke ou menm ou t ap montre deja pou di pa fè sa, pa fè sa, men kòman yo di, men kòman yo di. Nan imajine nou, sa va ban m plis travay. Ok, mèsi a tout moun ki pataje l yo. M ap kontinye, ok, paske mwen nou pataje l, m ap kontinye paske nou pataje l. Muito obrigado, ok, muito obrigado. M ap kontinye fè travay la. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ok, zanmi an di lòt moun y ap regle afè pa yo. Bon, antouka. E moun ki la yo, m di mèsi pou prezans nou e m ap fè l pou nou, ok, m ap fè l pou moun ki enterese. M ap fè l pou moun ki enterese. Sa vle di, anpil fwa ou ka wè moun antre nan gwoup la, li tou sòti. Sa va, m pa care, ok. Si moun antre sòti, sa vle di moun nan pa enterese, li pa vle chèche gen plis konesans, li pa vle konnen de bagay anplis. Mèsi anpil, n ap kontinye. Ok? Nou gen pernas. Pernas ki se janm. Pernas, ok? Pernas, pwononsyasyon ki se pernas, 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 pernas. Mwen gade la, pernas, pernas. Janm an kreyòl. Ok? Pernas, ki siyifi janm. Mèsi a tout moun ki pataje l, ok? Lè nou pataje l, nou pataje l pou nou. Nou pataje l pou nou, paske se pou nou m ap fè l. Nou pataje l pou Ayisyen yo. Nou pataje l pou tout Ayisyen, ok? Tout moun ki toujou ap gade live la, ok? Pernas, janm. Pulso, kisa pulso a? Lè yo di pulso. Pulso a, Sa vle di m pa konnen siyifikasyon kreyòl la, m pa konnen siyifikasyon kreyòl la. Men m ta di se, an franse a se peau. Se yon bagay konsa li an franse. Èske tout moun konprann? Ok. Men an kreyòl la m pa konnen siyifikasyon l. Ok. M pa konnen siyifikasyon l, men se pati sa, se sa, ok. Pati sa konsa, ki se pulso, ok. Pa se pulso, lè m di pati sa la ki se pulso. Èske tout moun konprann? Lè moun ta di, lè moun ta poze yon kesyon, ta di kot pulso, w ap konnen sa se pulso, ok. Pulso. Cotovelo, sa se cotovelo, la se pulso. Se klè pou tout moun. Joelho, lè yo pale de joelho, ki sa yo vle di? Te mwen kòmantè, gen yon kòmantè wi la, gen yon kòmantè. E, ok, ti zanmi pa m, e depi Boa Vista, ki di, continua. Ok, m ap kontinye, m ap kontinye. Mèsi paske nou pataje live la. Mèsi paske nou abòne avèk kanal YouTube mwen an. M lage yon videyo jodi a la pou m pale nou kòman fè siksè. M ap li la videyo a, ok. Gade joelho, ki sa joelho siyifi? Joelho ki siyifi jenou. Joelho, joelho ki siyifi jenou. M pa ka montre nou non. Men joelho. Èske li parèt? Li parèt? Konnen ki fò m pataje l plizyè fwa. Hein? Si m pataje l plizyè fwa. Ok, zanmi sa di l pataje l plizyè fwa. Mèsi anpil, Dezamo, ok? Paske ou toujou avèk mwen. E mèsi anpil. Joelho ki se sa. Ok, ki siyifi jenou an kreyòl. Tout moun konprann. Mèsi a tout moun ki pataje li, ok. M te mande pou nou pataje l. Nou pataje l voye. One love. Mwen renmen nou anpil, ok. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen Ayisyen anpil. Si nou ka wè ke m la jodi a, e pèdi enèji m konsa, m ap di pèdi enèji m. M ap pataje sa avèk nou paske mwen renmen Ayisyen anpil, paske mwen renmen nou anpil, ok. Joelho, ki siyifi jenou. Paske anpil moun ki bon nan ki pale pòtigè, ok, ki pale plis, pi byen ke mwen, men yo pa chwazi pou ede lòt, ok. Mwen menm, m chwazi, apati sa m konnen, menm ke m pa konn anpil, apati sa m konnen, m chwazi ede tout sa k ap vini, ok, tout sa k ta bezwen gen yon baz nan pòtigè a, tout sa k ta bezwen, kòman yo ka di, an pòtigè yo di se vira, sa vle di debouye yo, ok, nan pòtigè a. Joelho ki siyifi jenou. Si gen kòmantè, m ap pran kòmantè. Pa gen kòmantè. Lè pa gen kòmantè konsa, sa vle di, sa montre m ke tout moun konprann. Tout moun konprann? Ok, mèsi a tout moun ki pataje live la, mèsi, mèsi. E, yo, m sot gade mwen pa gen kòmantè. Quadril, ok, quadril. Kisa quadril siyifi? Se hanche. Kisa hanche siyifi? Èske nou, bon, m kwè ke depi m di hanche an kreyòl la. Quadril, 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 ki se hanche. Se klè pou tout moun, tout moun konprann? Mwen ta renmen konnen nonm fi yo wi. Anuprix. Anuprix ki di konsa li ta renmen konnen nonm fi yo. Mwen ta renmen konnen nonm fi yo. Mwen ta renmen konn non Anabelle, ok, Anabelle. Se pa, m pa konn si nan sans sa ou di l, ok. M konnen se Anabelle. E, se sa ou di, se sa ou te vle di. Ok, quadril, quadril ki se hanche, ok. Quadril ki siyifi hanche. Tout moun konprann. Si nou pa konprann, m vle nou kòmante, kòmante tou, ok. Kòmante, paske se yon live li ye. Se pou nou voye kò nou, nou sipoze kòmante, kòmante, pa pè kòmante. Pa pè kòmante, nou mèt kòmante, temwen. Frutas. Ah, ok. Ou di ou ta renmen konn non fwi yo. Ok. Fwi, fwi, fwi. Frutas. Você quer saber os nomes das frutas, ok? M ap fè yon live pou m pale de non fwi yo osi, ok? Paske se vrèman enpòtan tou. Lè n al nan mache pou n ka konnen non fwi yo. Si n al achte yon bagay nan mache a, si m ta al achte pòm, ok, si m ta di m achte yon ti pòm nan makèt la, lè nou ka konnen se masan, ok, se masan yo di. E plizyè lòt bagay ankò, lè n al nan mache pou n ka konnen. E non yo, lè nou rive pou nou ka di non yo, pou nou ka achte yo, ok? C'est clair, e mèsi a tout moun ki pataje live la, byenveni, ok, byenveni. Se pòtigè fasil ki antre lakay ou, pòtigè senplifye. Ok? Pòtigè senplifye, sèlman yon fason pou nou rann pòtigè a senp pou nou. E pòtigè dekonplike pou plis. Dekonplike pou nou, fè l parèt pi senp pou nou. Ann ale. Tornozelo. Tornozelo, o que que é tornozelo? Tornozelo, ok? Tornozelo, o que que é tornozelo? Se cheville. Cheville. Mwen di ekri byen, èske se pa konsa ekri nan kreyòl la? Mwen di konsa ekri nan kreyòl la, mezanmi. Èske nou sa ekri nan kreyòl la? An cheville, ok, cheville. Kreyòl la di nan men. Ok, mwen wè se konsa li, cheville. Tornozelo, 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 ki siyifi cheville. M pa ka montre nou paske jis anba nèt li ye. Fò m ta leve pye m anlè nèt pou m ta montre nou. Ok, m ta leve pye m anlè pou m ta montre nou kisa tornozelo a. M kwè ke si m di cheville, tout moun gentan konprann paske nou pale kreyòl. Se Ayisyen nou ye. Si te brezilyen m te lè m te di tornozelo, tout moun ta gentan konnen. Lè m di cheville a, e m kwè tout moun konprann. Tornozelo, ki se cheville. E la, nou pa ka wè. Li pa ka wè non. Li pa parèt. Li pa ka parèt. Li pa ka parèt. Li pa ka parèt, ok, m ta montre nou. E tornozelo, ki se cheville. Kòmantè, pa gen kòmantè. Ou konnen mwen pa konn ekri byen kreyòl. Mwen menm osi. Mwen menm osi, m pa tèlman konn ekri byen non, men m ka degaje m wi. Ok, m ka degaje m. Si yon moun ekri yon bagay ki pa kòrèk, m ka di a. Sa pa kòrèk non. Cheville. Kòmantè. Gen moun ki pa konprann. Tout moun konprann. Sa vle di tout moun konprann. M pale de anpil bagay wi la. De kisa m pa pale la ankò? Kisa m pa di la? Nan pati kò a. Ah, ok. Gen lòt bagay m pa di. Gen yon ti bagay m pa di la wi. Ni nou pa sonje. Ni nou pa sonje si m pa di l. M pral di l kounya la. Kisa sa siyifi? Èske yon moun konnen? Èske yon moun ka di m sa l siyifi? Ah, ok. E Roberto di cheville, ok. Cheville, tornozelo, ki se? Tornozelo, ki se cheville, ok. An kreyòl la. Cheville, ah wè. An konsa l ekri. Ok, zanmi pa m, cheville, ok, cheville. Bon, de tout fason, nou konprann, pa vre? Tornozelo, tornozelo, tornozelo. Pwononsyasyon, gade pwononsyasyon an byen. Tornozelo, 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 ki se cheville. E sa, kisa sa siyifi? Yon moun ka di sa pou mwen. Kiyès ki ka di sa siyifi? Si moun ka di sa. Si moun ka di sa, kisa sa siyifi? Bunda, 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 bunda. Ok. Nerland Joseph. Nerland Joseph di se bouda. Non, sa l ekri a, wè. Bouda. Bouda. Ok. Yo konn di boum pa vre, boum boum. Yo konn di boum boum tou. Pou plis respè. Pa konsa l ekri? Yo konn di sa tou, boum boum, ok? Pou plis respè. Si moun al lopital, yo pap di w bounda non. Yo pap di w bounda non, paske y ap ba w piki, y ap ba w piki nan dèyè, aprè yo di boum boum, ok, y ap di boum boum, ok. Nou pral ba w ti piki nan boum boum. Piki isi yo move vre wi. Dèyè, ok. E yo ka ki di dèyè, anus. E, non, non, se pa anus non. Narus Charleston, sa, Charleston se pa anus non. Anus, se yon lòt bagay. Si m di nou sa, kisa ki yon di anus? Èske yo pa konn betiz non aprè? Nou sipoze konnen si m di anus, kisa anus la siyifi? Si m di, yo pa konn betiz aprè, si m di anus. E si m di yo sa anus la, kòman anus la ye? Anus la se sa. Ok? Anus la se kou. Ok, tou pran ti vokabilè sa yo paske m pa betiz, ok, se pa si kò nou pa betiz. W ap di m. Ok, lè la di boum boum, ok, boum boum, boum boum, boum boum. Epi anons la, e Charleston se kou, pa vre? Mwen yo te konn tire. De kisa m pa pale ankò? M pale de cheve, m di, si yon moun pa t la, bon, mwen ka poze kesyon, e si m pa t konn kòman m te di pati sa yo, m te di yo deja. Sovaco, ok, sovaco. M pa di sa non, ok. Ok, sovaco ki se sa, ok, sovaco ki se. Ok, kòman yo di zòrèy? Kòman yo di zòrèy? Zòrèy yo di orelhas. Zòrèy se konsa. Li gen pale de sa, ok, men. Sa nou va fè yon revizyon pou moun ki pa t la kòman. Orelhas ki se zòrèy. Zòrèy. Ki se orelhas. Orelhas ki se zòrèy. Se klè pou tout moun, tout moun konprann? De nou pale de pati, de nou pale de pati kò imen. Nou pale de pati kò imen la. Tout moun konprann la. Ok, tout moun konprann, mwen kwè ke tout moun konprann. Si gen kesyon, si gen kesyon, poze kesyon, ok? M ap di yon ti bagay, pa bliye abòne avèk kanal YouTube mwen, ok? M fèk lage yon videyo jodi a la, yon videyo top, yon videyo mechan, ok? Yon videyo ki pale de siksè, ok? M kwè videyo sa a lè w fin gade l ap chanje vi w, ok? Al gade videyo a. Pa bliye abòne ak kanal la, ok? Just pou w ka ankouraje m nan travay m ap fè a. Li pa fasil, ok? Li pa fasil. M imajine, menm pou moun ki ta pou gade live la, li pa fasil pou yo gade live la. Imajine pou mwen menm ki pou fè live la. Si gwoup la gen 75 moun ladan, epi li Aurelia, Aurelia yo di la, wè, yo pa di Aurelia, ok? Dakò, Nerlande Joseph. Yo di Aurelia. Mwen. Kòman yo di estomak? Estômago. Estomak. Estômago. Estomak ki se estômago. Ok? Se klè. Pa gen kòmantè? Sa vle di zanmi an konprann. Estômago ki se estomak. M jis ap pran kèk ti kòmantè la avan mwen ale. Ki non chanèl YouTube ou a? Mwen pral lage l anba live la la ok. Dakò zanmi pa m. Gen yon gwoup sou WhatsApp la tou pou moun ki anvi pale, ki vle pale pòtigè yo. E gen yon gwoup. M ap lage link la anba videyo a pou moun ki ta vle abòne ak kanal mwen. M ap di nou mèsi anpil e Bondye va beni nou ok. M pral lage link lan pou nou ka gade, pou nou ka ale abòne avèk kanal YouTube mwen an. Bondye ap beni nou. M ap fè sa rapid. Pou sa ki te mande a, m di estómago, ok. Pou sa ki mande kanal YouTube mwen an, ki non li, ki se Schiller Antoine. Non an se Schiller Antoine sou YouTube la, ok. M ap sèlman lage link lan la, l ap pi fasil pou w, l ap pi senp osi. W ap ka tou pran, w ap ka tou klike sou link lan, w ale sou kanal YouTube mwen an. M gen videyo sou li pou moun ki anvi, ki bezwen pale pòtigè yo, m gen videyo sou li deja. Ok. Videyo jodi a la, yon videyo ki vrèman move, m te kapab di. Videyo a bon anpil, ok. M kwè ke videyo sa ap chanje vi anpil moun. M pral lage link lan la, epi m tou lage link lan nan yon kòmantè. M lage l tou. Ok men li, m ap lage l la, ok. Te m ekri l la, te m ekri l, te m ekri l, te m ekri l. Abòne ak kanal YouTube mwen an. Por favor. Por favor, ok. Mwen lage l, ok, pou zanmi ki te mande la, mwen lage l. Mwen vle antre nan gwoup la. Ok, tout moun ki ta renmen antre nan gwoup la, men sa n ap fè, n ap sèlman ekri m sou paj la, w ap wè nimewo WhatsApp mwen an. N ap wè nimewo WhatsApp mwen an sou paj la, ok. E sèlman ekri m, kòman, l ale. Ok, m gentan voye l pou nou sèlman. Pou zanmi ki te mande m ki non kanal YouTube mwen an, ok. E se Schiller Antoine. Mwen lage yon videyo anba la, videyo m fè jodi a, m lage li. W ap sèlman klike sou li, w ap tou abòne sou kanal la. Mèsi anpil, ke Bondye beni w. Ok, pou zanmi di, kòman yo di mwen grangou? Kòman yo di mwen grangou an pòtigè? Estou com. Estou com fome. Ok, mwen grangou. Mwen grangou. Mwen grangou ki se estou com fome. Bon, yo di, yo tá com fome. Non, zanmi pa m. Ok? Yo pa di eu tá com fome. Yo di estou com fome. Estou com fome. Lè m di eu, ou pa ka di eu pou di tá. W ap di eu tô. Swa vle di estou la, apre ou ka di eu tô. Sa se yon fòm enfòmèl, ok? Enfòmèl, enfòmèlman palan. Ok, w ap di eu tô. Ele tá com fome. Ela tá com fome. Ok? Ela está com fome. Eu estou. Eu estou, tu estás. Ok? Vèb la konjige konsa. Eu estou, tu estás. Ele, ela, você está. Sa vle di si m ap pale de mwen, m ap di eu estou. M kwè sa mwen kwè m ede w. Avèk anpil respè m fè sa, ok? Avèk anpil respè m fè ti kòreksyon pou ou. M espere ke ou konprann. Epi sèlman yo di eu estou com fome. Sa vle di mwen grangou. Eu estou com sede, sa vle di mwen swaf. Eu estou com sede, ki vle di mwen swaf. Nou vle antre nan gwoup la, gwoup WhatsApp la, sèlman ekri m sou WhatsApp mwen an la. Oubyen, wi. Ekri m sou WhatsApp, ekri m sou, w ap wè nimewo, n ap wè nimewo m nan sou paj la. N ap wè nimewo m nan sou paj la. Ekri m sou WhatsApp la, epi m ap tou mete nou nan gwoup WhatsApp la. Gwoup WhatsApp gen plis ke 75 moun. M pa konnen se parese lè yo parese konsa, m pa konnen sa k pase. Jodi a la, pa gen okenn moun ki mete. Gen ki vini, ok, gen kèk grenn ki vini. Gen kèk grenn ki vini. M feliz men ti tout nèt pa vini. M te fè yo konnen ke m t ap fè live jodi a. Antouka. Moun ki prezan, mèsi bokou. Ok, mèsi pou prezans nou. Mèsi pou prezans nou. Se klè pou tout moun? Tout moun te konprann? Pa gen dout? M lage non chanèl kay non kanal la, te mwen kiyès ki te mande m non. Yuka. Yuka m lage e non m di non kanal la deja ki se Sheila Antoine. Yuka ki e pataje l ede m pataje l ok fè travay la rive jwenn tout moun ki e nan nesesite l yo ok. Importantíssimo. Partir. Eu tenho que ir, ok? E mwen dwe ale si pa gen kesyon ankò. M ap pran yon kesyon si gen yon kesyon. Avan ke m ale. Pa gen kesyon? Tout moun konprann? Èske gen kesyon? Kesyon silteplè, kesyon, poze kesyon. Poze kesyon avan m ale, mwen pral ale. Li gentan prèske 10 è. Mwen pral a 10 è won. Nou prale a 10 è won, ok. Pa gen kòmantè. Kòmantè. Temwen. Pa gen kòmantè. Pa gen kòmantè. Ok, eu estou com fome. Oubyen m kapab di eu tô. Si m ap pale enfòmèl, nan fason ki enfòmèl, m ap di eu tô. Si se fòmèl, ok, fòmèlman palan, m ap di eu estou. Você está com fome? Você está com fome? Você. Sim, eu estou com fome. Mwen grangou. Nou va reponn, nou va reponn, se kòmsi, lè w ap reponn, fè kòmsi ke ou se yon moun ki bon nan pòtigè a, ou pale pòtigè a, Sim, eu estou com fome. Não, não, não se preocupe não, eu não estou com fome, ok? Beleza? Tranquilo, tudo bem? Èske nou konprann? Èske tout moun konprann? Você está com sede? Não, não, não se preocupe não. Eu tô bem, não tô com sede não. Ok? Fácil, né? Ok? E m ap mande pou nou pratike, ok? Pratike lang lan, ok? Pratike lang lan, pa rete san pratike. Sa m ba nou yo la, e toujou pratike yo, ok? Pratike yo. Mete yo nan kaye nou, ekri yo, ok? Sèlman pa parese pale pou nou parese menm ditou, ditou. Nou sipoze toujou ap etidye, toujou ap fè lekti, toujou ap eseye pratike, toujou ap eseye pale. Pa rete sèlman nan kreyòl la, ok? Si nou rete ap pale kreyòl la sèlman, e nou p ap ka pale pòtigè non. Nou sipoze fè yon fason pou nou bliye kreyòl la. Lè n ap pale, fouye pòtigè ladan l. Fouye pòtigè ladan l, pou ke bagay ka plis fasil pou nou, pou nou ka aprann li plis rapid. Si ke moun nan al lekòl, li plis fasil pou li. Men lè moun nan pa al lekòl, l ap jwenn plis difikilte. Ou konprann? Paske moun nan pa pratike l prèske. Si moun nan rete lakay la oubyen nan travay la, li pa pratike l prèske. Moun k al lekòl, li plis fasil pou yo. Sa vle di, m ap mande pou nou fè yon efò, gade fim an pòtigè, e tande mizik an pòtigè. E pa rete sèlman gade fim kreyòl yo, gade fim an pòtigè. Lè n tande yon mo nou pa konnen, pran ekri l yon kote, fè rechèch la, nou bezwen yon diksyonè, nou bezwen yon ti kaye. Bon, tout sa m ap di nou la, se bagay ki vrèman enpòtan, wi. Se bagay pou nou pran, wi. Sa m ap di nou, bagay ki vrèman enpòtan, ok? Achte yon ti kaye, achte yon plim, epi met pòtigè sou nou. Paske nou nan peyi a, fòk nou konn pale. E nou, obligatwaman, nou sipoze konn pale. Ok, daprè mwen menm, m ap ede nou. M ap ede nou sèlman, pa bliye abòne ak kanal YouTube mwen an, ok? Abòne epi pataje videyo yo. Antre nan gwoup WhatsApp la, pale, ok? E pran vokabilè, se vrèman enpòtan. Ke Bondye va beni nou. M kwè ke m te di m pral avè 10 è won. Si pa gen kesyon, m pral avè 10 è la. Pa gen kesyon. M t ap pale de pati kò imen. Jodi a la, tout moun ki t ap gade live la konnen tout pati kò imen la, tout pati sa la nèt. M pa pale de andan non. M pa pale de andan non. M pa pale de coração. Coração ki se kè. Ok, coração. Coração ki se kè. Coração, ok? An di, ay, meu coração. Waw, mon cœur, ok? E m pa di sa menm se kounya. Bon, se te yon reyèl plezi pou m te la avèk nou, ok? E tout moun ki ta renmen, tout moun ki ta renmen jwenn de sa m t ap pale la, nou ka toujou ekri, m ap voye pou nou. M ap voye avèk tout tradiksyon yo. E, infelizmente, m pa ka voye l nan gwoup la. Malerezman, m pa ka voye l nan gwoup la paske moun te di yo pa t vini gade live la. M pa ka voye l nan gwoup la pou yo gade. E, yon moun k ap gade live la, ka toujou ekri m. Ekri m, m ap voye mo yo ba nou ak tout tradiksyon yo. Ok, tout pati kò yo ak tout tradiksyon m ap voye pou nou. Abòne ak kanal la, men sa n ap fè, n ap al sou kanal la. Bon, te m di yon bagay ki vrèman enpòtan. Tout moun k ap gade live yo la, n ap fè yon bagay ki senp. N ap ale sou kanal YouTube mwen, kanal YouTube mwen an, ok? M ap di l an kreyòl, kanal, ok? Kanal YouTube la. N ap abòne, n ap fin abòne, epi n ap ekri m sou WhatsApp la, m ap voye tout sa m t ap di yo la, m ap voye pou nou. Tout pati sa yo la, m ap voye yo ba nou avèk tout tradiksyon yo. An pòtigè plis tradiksyon an kreyòl. N ap sèlman bezwen abòne sèlman. N ap envite yon zanmi nou abòne, envite de zanmi nou. E m ap voye an PDF. Lè m pale de PDF la, paske nou ka vin gade live sa, m ap kite l disponib sou kanal YouTube la, sou paj Facebook la. Nou ka toujou gade l ankò. Epi n ap gen bagay yo an PDF. Nou ka toujou li yo. E lè n gen tan, nou ka toujou li yo sou telefòn nou. Nou ka toujou li yo. Si m pale de cabelo, cabeça, testa, m pale de olhos, m pale de orelhas, m pale de nariz, boca. Tout sa yo n ap gen sou telefòn nou. Sèlman n ap al sou kanal YouTube la, n ap wè m kite yon videyo anba la, n ap klike sou li, nou pral sou kanal YouTube la. N ap abòne epi n ap ekri m sou WhatsApp la, m ap voye pou nou. Mwen vle nan gwoup la. Ok, tout moun ki ta renmen nan gwoup WhatsApp la, ok, tout moun ki ta renmen nan gwoup WhatsApp la, n ap fè yon bagay ki senp. E, ekri m sou WhatsApp la, al nan tèt paj la anlè a, paj Facebook la, kote n ap gade live la la, ale anlè a n ap wè nimewo telefòn mwen an. N ap wè WhatsApp. N ap klike sou WhatsApp la, ap tou voye nou sou paj bagay WhatsApp mwen an. N ap ekri m, e m ap mete nou nan gwoup WhatsApp la. San dezòd, ok, san dezòd, san pa voye lòt bagay ki pa gen rapò avèk gwoup la. Sèlman pou nou ka pratike pòtigè a, pou nou ka wè lòt moun, lè lòt moun ap pale, e si nou poko gen, si nou poko avanse anpil, nou ka toujou pran vokabilè lè lòt moun ap pale. E anplis, si ke nou bezwen tout sa m t ap pale de yo la, yo an PDF, e sèlman ekri m, n ap sèlman al sou kanal YouTube la, n ap abòne epi n ap envite yon zanmi nou vin abòne, epi n ap ekri m sou WhatsApp la, m ap voye l an PDF pou nou, ok, san nou pa bezwen peye. Pa tout tradiksyon yo. Tout tradiksyon avèk yo. Èske tout moun konprann? Se te yon reyèl plezi, ok. Se te yon reyèl plezi aprè live la. M pa konn kilè m ap fè live ankò, ok. M pa ka di men kilè m ap fè live. Men m ap sèlman di nou e pou nou like paj la, paske m te nan Felias, m p ap nan Felias ankò. Felias mwen fini. Kounye a la se, si m fè live la, se sakrifis m pral fè pou m fè l. Menm jan m te konn fè sakrifis pou m fè l la. M ap toujou fè live, ok, m ap toujou fè l. M ap mande pou nou abòne avèk kanal YouTube la, si ke m fè l sou kanal YouTube la, ok, pou nou ka jwenn notifikasyon yo, ok. E pou lè m mete videyo.